Peyi a di ase, nou pa ka prale jan l ye la. John Colin Morvan, tu es le meilleur et tu resteras toujours le meilleur. Se menm bagay lan wi li ye, se menm bagay lan wi Erics Matisan wi, yap fin ale avèw chofè a ap tounen li menm, menm kan lap tounen 100 ou, se pou Rice Matisan wi, paske chak fwa yon chofè pase ou oblije jerel, e 200 dola lap koute w nap vin chèche w mennen w ale, si w pap tounen chofè a ap tounen pou kont li, pa gen oken pwoblèm, lap toujou touche w 200 dola. Medam, mesye, èske n tande Bob C? Èske n tande jounalis kowonpi radyo Karayib lan ba? Retande yo ankò. Se menm bagay lan wi li ye, se menm bagay lan wi Erics Matisan wi, yap fin ale avèw chofè a ap tounen li menm, menm kan lap tounen 100 ou, se pou Rice Matisan wi, paske chak fwa yon chofè pase ou oblije jerel, e 200 dola lap koute w nap vin chèche w mennen w ale, si w pap tounen chofè a ap tounen pou kont li, pa gen oken pwoblèm, lap toujou touche w 200 dola. Chèf gang ki nan mikwo radyo Karayib la, Bob C, jwenn yon antant a chèf gang Izo kidnapè pou l travèse moun nan Matisan, lage moun yo soti èpòt rive Gresye. W ap bay 200 dola US. Medam, mesye, gad on peyi. Chèf gang Radyo Karayib la, Bob C, ki gon mikwo nan men l k ap jape pou Patrick Mousillak maten, midi, swa, sèl moun ki serye nan peyi a, jwenn yon antant a chèf gang kidnapè Izo, depi se bagay Bobi, vye biz Bobi, ba yo pase nan Matisan, pa tire sou yo. Misye rouvri biznis li sou kidnaping nan. 200 dola US, èpòt, Gresye. Lan wi li ye, se menm bagay lan wi Erics Matisan wi, yap fin ale avèw chofè a ap tounen li menm, menm kan lap tounen 100 ou, se pou Rice Matisan wi, paske chak fwa yon chofè pase ou oblije jerel, e 200 dola lap koute w nap vin chèche w mennen w ale, si w pap tounen chofè a ap tounen pou kont li, pa gen oken pwoblèm, lap. Misye gon pousantaj poul bay chèf gang nèg izo yo poul jere yo sou pil moun sou bagay bis li kap travèse martisan depi se bobi pigaw tire sou yo paske fòl sèvi ak gang yo epoutan mèdam mèsye lòt machin yo menm lòt moun kap travèse yo paka travèse men depi se bobi depi se bagay ki gen rapò ak bob se travèse moun yo sot èpòt pou travèse yo pou al lage gresye. Medam, mesye, malerezman, m gen moun nan peyi a, lavi yo an danje, si m lage voice sa yo la kote misye ap negosye a moun yo, fòk li peye bandi. Le fè ke moun gen moun la k poko tounen Brezil, gen moun la, medam, mesye, ki gen pou al la Turquie, yo poko jwenn mwayen pou yo tounen nan peyi yo, men nou mèt poze m gon seri de voice toujou nou gen pou n tande. Sa son grenn ki gentan chape kite nan peyi a, ki di m ke Bob se negosye avè l, ki di l ke fò l jere bandi yo pou l soti nan èpòt la pou l al jwenn fanmi l nan bagay. Li di bagay la tèlman fè l mal, de nèg ki swadizan gen 25 an y ap fè metye, Kounye a se yo, poutèt ti enterè pèsonèl yo, yo moute biznis yo nan peyi a avèk kidnapè yo, bay kidnapè moso lajan, epi depi yon bagay ki gen rapò a Bobi, an nèk travèse moun al mete Kafou, travèse moun al mete Gresye. On nèg k ap soti la nan èpòt entènasyonal pou rive Gresye, le fè ke l ap pase Matisan e chèf gang Izo ak gwoup li gen tout bagay ki gen rapò ak bis Bob C yo. Fò pèp la tande kòman vagabon an ap negosye avèk moun e k ap di moun men kòman l ap pran yo nan èpòt la pou l travèse yo pou l al Matisan. Bagay la wi Erics Matisan wi, yap fin ale avèw chofè a ap tounen li menm, menm kan lap tounen 100 ou, se pou Rice Matisan wi, paske chak fwa yon chofè pase ou oblije jerel, e 200 dola lap koute w nap vin chèche w mennen w ale, si w pap tounen chofè a ap tounen pou kont li, pa gen oken pwoblèm, lap toujou touche w 200 dola. Se menm bagay lan wi li ye, se menm bagay lan wi Erics Matisan wi, yap fin ale avèw chofè a ap tounen li menm, menm kan lap tounen 100 ou, se pou Rice Matisan wi, paske chak fwa yon chofè pase ou oblije jerel, e 200 dola lap koute w nap vin chèche w mennen w ale, si w pap tounen chofè a ap tounen pou kont li, pa gen oken pwoblèm, lap toujou touche w 200 dola. Ou wè peyi sa a, Toutotan gen kidnaping, li pa bon pou vwayou sa yo? Hein? Toutotan gen bandi, li pa bon pou vwayou sa yo, se ladan yo fè biznis yo. Se nan ensekirite sa a, on ta de nèg ki gen avyon, y ap peye Izo pou kenbe Matisan jan l ye la. Gon seri de nèg ki gen avyon k ap transpòte moun nan sid, k ap transpòte moun nan nò, ki kenbe Ti Lapli pou yo met pwoblèm nan peyi sa a. Men ni wi. Men sa k peyi a wi. Kounye a yon jounalis arive ap fè biznis ak bandi Izo. Ou pa wè jan misye toujou ap voye flè pou chèf gang sa yo? Enben lè l ap voye flè pou chèf gang sa yo, e biznis li gen avè yo. Eske nou wè kòman yon seri de vwayou? Eske nou wè kòman yon seri de vwayou wè peyi a? Fè bwi maten midi swa, epi enbesil moun tèt van sa yo k nan dyaspora k pap regle anyen k serye, se tande vagabon k ap fè bwi. M ba nou defi pou moun serye vin la pou dirije peyi sa si nou wè vwayou sa yo ap pale avè yo. Eske nou wè, n ap wè si vwayou sa yo ap kore nenpòt kèl moun serye. Nenpòt kèl moun serye ki ta vin la.